Levons-nous. Et bâtissons-nous. Ah, pa tande legliz la, non. Levons-nous. Et bâtissons-nous. Ki kote jwenn tèm kwazad la? 11 a 20, men se le vèsè 18. Ok, se la menm ke nou jwenn pawòl sa yo. Levons-nous et bâtissons. Bon, ou wè maten an? Ki lè l ye la? Li 10 è. 10 è li ye, pa vre? Wi. Ah, monchè. 11 è 20. Nou ta dwe fini a ki lè? A 1 è. Oh non. Mwen menm, dèfwa se avyon m ye. Ou konn sa sa vle di avyon? Lè pou avyon ateri, fò l jwenn pis pou l kouri. Lè pou l leve tou, fò l jwenn pis pou l kouri anvan pou l leve. Elikoptè a, gen dwa li kanpe an plas la, li kap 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 epi ou wè l anlè. Mwen menm lè m ap, pou m preche, fò m jwenn tan pou m preche. Sètadi fò m jwenn pis pou m kouri epi pou m ka leve. Bon, si yo ban mwen a 20, m ap wè si m ta remèt a midi 20. Pa gen pwoblèm. Paske fò m jwenn pis pou m kouri. Ou dakò avè m? A pa deranje? Enben, bay predikatè yo tan pou yo. Levons-nous et bâtissons. Kiyès ki di pawòl sa a? Maten an, nan liv Neyemi sa a, nou vle wè le cadre historique. Poukisa Neyemi mande pèp la, oubyen moun yo mande Neyemi pou n leve, pou n bati? Kisa y ap bati a? Poukisa y ap bati l? Èske sa y ap bati a, se yo k pral kòmanse l, oubyen l te egziste deja, men l tonbe an ruin? E sa nou bezwen fè. M ap fè kad istorik la, m ap fè baz la, pandan tout semèn nan, lòt predikatè yo ap vini, y ap konstwi sou li. Èske w dakò avè m? Donk, gen bagay si w pa konprann, ou p ap ka byen sezi predikatè yo lè y ap preche. E tout predikatè yo p ap gen tan pou yo fè travay ke m pral fè a. Kòm se mwen ki gen chans pou preche premye mesaj la nan sezon an, paske sezon an kòmanse jodi a. Donk, nou pral fè kad istorik la pou ou menm, n ap fè baz la, e ke tout lòt predikatè ki vini yo, y ap konstwi sou li, konsa yo kapab ale pi fasil, e ou menm tou, w ap kapab konprann pi byen. Èske w dakò avè m? Èske w dakò avè m, legliz? M santi moun sa yo distrè, menm si nou pa anpil, men nou ka vivan. Èske w la avè m? Menm si nou pa anpil, men nou ka vivan. Epi se pa anpil la non Bondye bezwen. Se kalite a. Se pa kantite a. Nou te gen dwa anpil la, legliz la plen la, l ap krake la, epi devan Bondye n pa vo anyen. Men n gen dwa de, twa grenn, men piske sa nou vin fè a, nou konnen l, nou sou sa, Bondye pran plezi ladan l. Èske w dakò avè m legliz la? Donk m ta renmen ke genyen yon legliz ki sou sa, yon legliz ki swaf tande, yon legliz ki vle tande, ki vle aprann. E m kwè m an afè avèk jan de moun sa yo la maten an. Donk, kapte lespri w, mete l sou sa k ap fèt la. Pou byen konprann sitiyasyon an, fò n ta fè yon bak dans le livre de 2 Chroniques, pou n ta va li le verset 30, chapit 36, e konsa pou w kapab byen konprann sitiyasyon an. Yo di Neyemi se pa t Jerizalèm ke l te ye. Ki kote l te ye? Se te a Babilòn. Kòman Neyemi fè twouve l an Babilòn? Nan ki sikonstans li an Babilòn? E ki sa k pase Jerizalèm ki fè Jerizalèm te kraze? Pou byen konprann sa, fò w tounen nan 2 Kwonik chapit 36. Ou pral wè l. Nan peryòd sa a, Izrayèl twouve l nan yon sitiyasyon kote ke moun k ap dirije yo, yo tounen lafas bay Bondye. Yo bay Bondye do, yo dirije selon yo menm. E se te yon kondisyon ke Bondye te pase avèk Izrayèl. Depi w dakò pou w mache selon prensip mwen, depi w dakò pou w mache selon lòd mwen, depi w dakò pou w mache selon òdonans mwen, M ap avè w, pyès nasyon p ap kapab vin atake w pou yo genyen w. Men si w tounen do ban mwen, m ap tounen do ba ou tou, enben, ou genyen pou w al fè esklavaj nan lòt peyi. Èske w la avè m? Izrayèl vyole kondisyon an. Tout wa ki moute ann Izrayèl, mesye yo tounen do bay Bondye, mesye yo ap dirije selon yo menm. Donk, Bondye tounen do bay pèp la, epi sa l te di a, kondisyon an l ap rive. Èske w la dakò avè m? Paske Bondye konsa l ye wi, li toujou pase kondisyon. Si w respekte kondisyon an, li menm l ap fè pa l la. Men si ou menm ou pa respekte pa w la, lè sa a, kriye kriye w, men pa repwoche Bondye. Èske nou dakò avè m, legliz la? Amen. Finalman, Lewa Ejip vini. Li pran peyi a. Li enpoze yo dè tribi. Sètadi, bagay pou yo pote ba li chak ane. Pèp la ap travay, men gouvènè a, oubyen wa a, donk se pou l rekeyi nan men pèp la on ansanm de pwovizyon, de bagay pou l pote bay lewa Dejip kòm tribi, pou l peye li, paske se li k ap domine. Èske w la avè m? Li sou kont li. Li vin tounen yon ti koloni Ejip. Nèg yo toujou poko pran konsyans pou yo tounen vin jwenn Bondye. Bondye ap gade bout yo. Finalman, lewa Nebikadneza ki te renye sou Babilòn, li monte li atake Jerizalèm, e gen yon bagay ki pral pase. Kisa Nebikadneza pral fè? Je crois que dans le verset 18 à 22, nan 2 Kwonik chapit 36, w ap wè kisa Nebikadneza fè. Li monte anlè a, li mete dife nan tanp lan, li kraze miray vil la, epi l pran pèp la, li ale avè yo an kaptivite a Babilòn. Èske w la avè m? Kisa l fè? Se nan peryòd sa a li boule tanp lan, bibliyotèk tanp lan boule, kote liv sakre yo te ye, orijino yo, oke, maniskri ki orijinal yo, se la silvouplè ke yo te ye, nan bibliyotèk tanp lan, yo boule yo. Li met dife nan tanp lan. Li detwi Jerizalèm, epi l pran pèp la, sa ki potko, ki pa t mouri atravè epe, paske se lagè l te fè, lè l vini, se lagè, moun tonbe, rès ki rete yo, li pran yo, li desann ale avè yo an kaptivite a Babilòn. Pèp la, yo esklav. E se nan menm peryòd sa tou, genyen Danyèl, Chadrak, Mechak, Abèdnego, nèg yo tou desann ale. Lè yo rive, yo pran nèg sa yo, yo menm, paske yo te bezwen moun ki gen bon konprann, yo wè nèg sa yo sanble avèk nèg ki ka travay nan palè wayal la, yo fòme yo, eksetera, e yo mete yo nan gouvènman a Babilòn. Se vre nèg yo se chèf, men yo se chèf nan peyi etranje, pa gen okenn fyète ladan l. Menm jan avèk nou, nou nan tè etranje. Se vre nou reyalize de grann choz sou tè etranje sa, men chak fwa nou sonje jan lakay ye, nou pa ka fyè. Èske w la avè m legliz? Paske di m sa w vle, ou gen rès paran ki rete lòt bò a. E lè w aprann kòman moun sa yo ap viv, se pou kè w fè w mal. Donk nèg yo, yo an tè etranjè, se vre yo kapab ap byen manje a Babilòn, men yo sonje yo pa lakay yo, yo se etranje, yo se esklav, paske yo pa ka deside volontèman pou yo annik di, bon, m ap monte lakay m pral wè sa k ap pase. Fòk se otorizasyon pou yo genyen. Èske w la avè m? E yo pral pase konbyen tan? 70 ane an esklavaj a Babilòn. Finalman, pandan nèg sa yo anba, pèp la, majorite pèp la anba, reskape yo, yo rete a Jerizalèm. Men pa gen lidè vre k ap mennen pèp la, e finalman, de tanzantan bagay yo ap vin pi mal. De tanzantan bagay yo ap vin pi mal. Si gon dirijan, se yon etranje ke li ye, e anplis se pa moun ki gen sousi pou peyi a, donk yo pa fè anyen. Menm jan avèk sa k ap pase lakay. Men sa k pi mal la pou lakay, se ke se pitit lakay k ap detwi lakay. Donk, finalman, Letènèl pral sonje pèp la. E gen anpil nèg ki priye, sitou Danyèl ki te nan pouvwa a. Donk, Danyèl pa janm bliye priye Bondye, l ap entèsede an favè pèp la. Gen Ezekyèl, gen Neyemi, gen Esdras, eksetera. Tout nèg sa yo, yo te a Babilòn, men yo toujou ap priye pou Bondye sonje lakay. E finalman, Bondye pral sisite yon wa ki pral pran yon dekrè, se byen le wa Sirus, ki pral bay pèmisyon pou ke pèp jwif la kapab retounen lakay yo. Èske w la avè m? E pou yo tounen, li pral remèt tout bagay ke Nebikadneza te vòlò nan tanp lan, paske avan Nebikadneza boule tanp lan, li piye l. Li pran tout trezò ke nou te genyen. M ap di nou. Tout trezò ki te genyen nan tanp lan, tout bagay an ajan, an ò, eksetera, istansil ki te genyen nan tanp lan, li pran yo, li desann avè yo, l al mete yo nan tanp yon fo dye nan peyi l a Babilòn. Se bagay ki ensilte Bondye. E nou sonje Bèlchatza, ki se pitit pitit Nebikadneza, pandan nan lannuit li t ap fete on lè, li voye pran istansil yo nan tanp lan, epi l ap bwè ladan yo. Epi se menm jou sa a, nou sonje pat men an ki te parèt, ki t ap ekri, konte, peze, divize, eksetera, e ke lè yo te rele Dànyèl pou yo vin, pou l bay eksplikasyon an, Dànyèl te di, Mon wa, jodi a menm, w ap pèdi pouvwa w la. E se sa ki ta pral mete fen avèk pouvwa a Babilòn nan, paske lè Pès, menm jou swa sa a, yo t ap anvayi Babilòn, e finalman, yo t ap detwi Babilòn, e se Pès ki ta pral domine. E Siris se youn nan wa Pès yo, Medo-Pès yo, oke, e se li menm Bondye pral itilize pou bay fe vè pou ke pèp la kapab retounen an Izrayèl. Kite m di w, retou la li te fèt an plizyè etap. Premye etap la, se pa Neyemi ki te fè l, se te Esdras avèk Zowobabèl ki te òganize premye retou la. Paske lè Siris bay lòd pou pèp la retounen, donk gon premye kategori, gon kantite ki monte, men se pa tout pèp la ki retounen. Ò, Esdras te nan premyè ekip la ki te monte, men Neyemi te toujou rete a Babilòn e l te o sèvis di wa Asyeris, e Ataksèsès ki se pitit pitit wa Asyeris. Asyeris, ke Estè te marye avè l, eksetera. Donk, misye toujou rete a Babilòn. Pandan misye a Babilòn, ki sa l ye? Li se echanson di wa. Echanson an se moun ki responsab manje wa a. Se moun ki la pou goute manje wa a. Èske manje sa a wa a ka manje l? Èske manje a pa pwazonnen? Eksetera. Se òm de konfyans wa a paske se nèg k ap okipe kilès? Vant wa a. Donk se pa nenpòt ki moun. E wa a renmen Neyemi. Men pa bliye, gon premye retou ki fèt, e lè nèg yo rive anlè a, premye bagay yo fè, yo eseye rekonstwi le temple de Jérusalem. Kounye a, men misyon yo fini la. Se kòmsi yo fè restorasyon espirityèl la, nan yon sans, paske yo restore tanp la ki se imaj de Dye, se la Bondye te demere nan ansyen tan an, nan tanp lan, se figi la. Ò, nèg yo, yo ta fè. Piske yo rekonstwi tanp lan, donk yo fè yon premye pa. Men, apre sa, dekourajman tonbe, sitiyasyon an toujou rete degradan. Epi pandan ke Neyemi anba a, li menm, li toujou a Babilòn, epi misye pral resevwa yon vizit yon frè l ki soti Babilòn, ki pral, Jerizalèm, ki desann vin wè l. Epi frè a pral enfòme l kòman lakay ye. Menm jan ou ta la, epi pa gen entènèt, pa gen telefòn. Si pou konn kò sa k ap pase lakay, se nan nouvèl pou ta tande l, oubyen gen yon moun ki sot lakay ki vini pou di w men kòman bagay yo ye. E lè moun sa a vini, lè w mande l kòman lakay ye, lè l ba w kontrandi kòman lakay ye, kòman lakay degradan, bagay ke w pa t konnen, otomatikman, piske w gen sansibilite pou lakay, kòman w ap ye, w ap tris. E se sa ki te koz tristès Neyemi, paske l aprann ke miray lakay pa bon, miray yo kraze, donk, paske gran vil yo, yo te toujou antoure avèk yon miray, e sa anpeche ke ènmi atake w, paske ou gen defans, miray yo, yo defann ou. Lòske miray yo kraze, donk se kòmsi vil la vin san defans. Nenpòt moun ki vle oubyen nenpòt peyi ki vle, yo kapab anvayi w. Donk, lè Neyemi aprann kòman Jerizalèm degrade, kòman vye tonm kote moun yo antere yo, yo kraze, eksetera, Neyemi tonbe nan tristès. Pandan Neyemi ap sèvi wa, yon nèg k ap sèvi bon prezidan, k ap sèvi wa, ou pa ka tris. Kè w dwe toujou kontan. Men lè Neyemi tande sa k ap pase lakay, Neyemi pa ka kontan ankò. Kòman Neyemi ye? Neyemi tris. E tristès la, li frape nan vizaj li, e ke tout moun kapab wè l. E wa a, pandan l vin manje, lè l wè Neyemi, Neyemi ke l te konnen an, se pa li ki anfas li. Li wè se yon Neyemi ki tris. Lè l mande Neyemi, sa k ap pase? M pa konprann ou, se pa konsa w konn ye, kisa ki genyen? E se lè a Neyemi pral di l, kòman m ka kontan? Lè m aprann peyi kote m soti a, li fin kraze, kay yo fin kraze, miray yo, yo debaba, eksetera. Donk, m pa ka kontan nan yon sitiyasyon konsa. Epi okazyon an tou ofri devan Neyemi. Paske Neyemi, kilès l ap sèvi? L ap sèvi le puissant. Non pa le tout puissant, men le puissant. Moun ki ka deside a, se li l ap sèvi. E anplis, li kwè nan Bondye ki se tou pwisan an. Donk, se kòmsi m ta di w tout bagay tou nan men Neyemi. Lè wa poze Neyemi kesyon, kisa pou l fè? Neyemi mande l pou l ba li otorizasyon avèk fon tou, sètadi lajan, pou l kapab monte, pou l al restore les murs de Jérusalem. Bondye, li priye pou sa, e Bondye konvenk wa a. Wa a bay Neyemi otorizasyon pou l ale, li ba l mwayen pou l ale, pou l al konstwi tanp lan, miray yo, e li ba l lèt tou pou lè l ap pase nan pwovens yo, pou yo pa kanpe l, paske pa bliye se esklav li ye, esklav la pa lib, ou pa ka deplase jan w vle. Si pou deplase pou kite peyi a pou w ale, fòk ou genyen otorizasyon. Menm jan avè ou menm, ou vin nan peyi a, ou pran tps. Ou pa ka annik deside konsa pou leve pou al nan peyi w, paske se pa green card ke w genyen, men yo ba w otorizasyon tanporèman pou rete nan peyi a. Si kounye a ou annik leve konsa w al nan peyi w, ou gen dwa pa ka retounen ankò. Èske w la, pèp legliz la? Donk se menm sitiyasyon an. Neyemi pa ka ale konsa konsa. Dayè, pa bliye, se de fòs yo t al pran yo nan peyi yo, yo vini avè yo kòm esklav. Ou menm se ou te vini volontèman, men yo menm se pran yo t al pran yo pa fòs, yo vini avèk yo. Donk, se esklav yo ye, yo pa lib, yo pa ka fè nenpòt ki bagay. Donk, pou yo tounen, fòk yo genyen otorizasyon. Donk, wa a bay Neyemi otorizasyon chak fwa l ap pase nan yon pwovens pou l bay gouvènè a, pou gouvènè a kapab kite l pase pou l ale. E lè Neyemi rive, Neyemi pral fè konsta yo. Pou kont li, li leve lannuit, li pran bèt li, swa bourik oubyen cheval oubyen milèt, pa konnen, yon bèt de sòm oubyen chamo. Donk, li monte l, pandan lannuit, li pa di pyès moun kote l ale. L al enspekte miray vil la pou l wè kòman sitiyasyon an ye. E lè l gade, l fin fè tou la, li wè jan miray la kraze. Donk, finalman, li vini, e lè l tounen, li reyini moun yo. L ap di yo, men konsta l sot fè, men kòman bagay la ye, e men poukisa l retounen, men ki pwovizyon ke wa a ba li. Donk, finalman, se lè sa a moun yo pral di, ebyen, ann leve, ann konstwi. Levons-nous et bâtissons. Se nan kontèks sa a ke pawòl sa a li soti. Kisa y ap konstwi a? Se pa t tanp lan ke yo t ap konstwi, paske tanp lan te deja konstwi avèk kilès? Sou se pon ilèvre. Te gen yon premyè vag de retou ki te fèt. E moun sa yo, yo te vini, yo te rekonstwi le tanp lan. Se te kilès? Esdras avèk Zorobabèl. Donk, tanp lan te deja rekonstwi. Ò, Neyemi, lè l vini, l mande moun yo pou yo leve, pou yo rekonstwi a, se pa tanp lan l mande yo pou yo rekonstwi, men se sitou kisa? Miray vil yo. Pou mete tanp lan an sekirite. Pa bliye, Nebikadneza te vini, l boule tanp lan. Se vre, yo rekonstwi tanp lan, men vil la toujou rete vilnerab paske miray yo rete konsa, donk vil la vin san defans. Donk, Neyemi li menm, li mande pèp la pou yo leve, pou yo kapab konstwi miray Jerizalèm. Èske legliz la avè m la? Kilè l te la? Donk, rekonstriksyon fizik la, li pa ka mache pou kont li. Fòk li fèt avèk rekonstriksyon espirityèl la. Èske w la avè m, legliz la? Se vre, tanp la te gentan konstwi. Men tanp la konstwi fizikman, men espirityèlman, pèp la te toujou rete nan menm eta. Poukisa? Paske ann Izrayèl, maniskri yo oubyen lapawòl, lalwa, li te detwi lòske Nebikadneza li mete dife nan tanp Jerizalèm nan. Donk, vin gon karans an tèks pou ke pèp la kapab li, pou yo konprann pawòl la. Ò, rekonstriksyon ke Neyemi avèk Esdras ap fè a, oubyen Esdras avèk Neyemi ap fè a, non sèlman y ap restore tanp lan, y ap restore les murs de Jérusalem, men y ap fè rekonstriksyon espirityèl la tou, y ap remete pèp la sou sa, yo pral bay pèp la lapawòl. E m pral di w yon bagay la petèt ke w pa t janm konnen. Ou wè Bib ou gen nan men w lan? Yo di w kilès ki ekri l? Le Pentateuch, kiyès ki ekri l? Yo di w se Moyiz ki ekri l. Men sa w gen nan men w lan, se pa tèks Moyiz la. Paske tèks Moyiz la, li te detwi nan dife Nebikadneza te mete a. Se Esdras ki pral fè travay de rekonstitisyon di tèks ke nou rele Pentateuch la. Sa w gen nan men w lan se Esdras ki ekri l. Men li pwize l, piske se yon skrib ke l te ye, li pwize l daprè konesans ke l te genyen nan lalwa Moyiz la. Èske w la avè m? Amen. Sa a se petèt pa anpil tewolojyen ki konnen l. E ceci est tellement vrai. Al gade pou wè nan Egzòd, kèlkeswa chapit nan Egzòd la, majorite chapit yo, w ap wè l kòmanse konsa, Letènèl dit à Moïse. Si se Moyiz ki ap ekri, li pa t ap di Letènèl dit à Moïse. Èske w la avè m? Yon egzanp wi. Donk, ban m gade pou m wè, ban m ouvè nenpòt ki chapit nan Egzòd. Alors Dieu prononça toutes ces paroles, etc. Te mwen, te mwen. Ban m ale pou mwen. Egzòd. Ok. M tonbe sou Egzòd chapit 25. Egzòd 34, Letènèl di a Moyiz. Voilà. Egzòd chapit 25. L'Éternel parla à Moïse et dit. Èske w la avè m? Amen. Èske Moyiz k ap pale la? Non. Èske se Moyiz k ap ekri la? Non. S on moun k ap pale de Moyiz, de sa Bondye te di Moyiz. Donk, tèks ke nou genyen nan men n nan, se pa Moyiz ki ekri l. Se Esdras, pandan l aprè le retour, ki pral fè travay de rekonstitisyon de l'Ancien Testament, ok, du texte, alò nan peryòd li yo, paske gen yon pakèt ki pral ekri sa aprè l, ok, men li pral konstitye dokiman sa yo pou nou, e se sa fè w wè l ap pale de Moyiz, men sa Letènèl te di Moyiz. Èske w la avè m legliz la? Donk, li rekonstitye pawòl la pou moun yo. E lè l tonbe ap li pawòl la pou pèp la, donk pèp la pral pran konsyans, y ap wè ke yo mal fonksyone, yo wè ke yo te tounen do bay Bondye, e finalman, yo pral pran konsyans pou yo retire nan mitan yo tout sa ki pa bon, e finalman pou yo kapab sèvi Bondye selon lapawòl. E pa bliye, si w pa konn lapawòl, sa pa fè Bondye chanje pou sa. Ah, sa m di w la la se yon gwo pawòl wi. Si w pa konn lapawòl, sa p ap fè Bondye chanje pou sa. Se sa k fè l di, pèp mwen an ap peri fot de konesans. Se menm jan avèk lalwa. Tèks lwa a, depi l ekri, ou pa ka di w pa t konnen l. La loi, nul n'est censé ignorer la loi. Depi tèks de lwa a soti, enben se konfòme w. Ou pa ka di, o, m pa t konnen. Si m te konnen, m pa t ap fè l. Non, depi l soti, se pou w konnen. E gen prensip de tèritoryalite a, donk, sètadi distans la. Otrefwa, lè gon tèks de lwa ki soti, gon nonb de jou ke yo bay pou l soti nan kapital la pou l rive nan tèl espas, pou lè l soti nan espas sa a pou l ale nan tèl lòt espas, yo ba l yon lòt 24 è tan, eksetera, jiskaske gon nonb de tan pou lalwa, sèke tout moun nan teritwa a konnen l. E yo konn ekspedye l bay yon moun sou cheval pou pote l nan jiridiksyon, nan yon lòt jiridiksyon, eksetera. E ensi, jiskaske l rive kote l dwe rive a, nan dènye bout peyi a, pa egzanp, Jeremi, ki se yon ekstremite, oubyen nan nòdès, oubyen nòdwès, eksetera. Donk, se konsa sa te ye. Men kounye a, avèk lateknoloji, kote bagay la soti a, menm moman an, tout moun tou konnen l. Èske w la menm? Donk, nul n'est censé ignorer la loi. Ou pa ka di m pa t konnen. Enben, se menm jan pou Bondye tou. Ou pa ka al di Bondye m pa t konnen. Paske Bondye te gentan bay prensip la, enben, degaje w pou w konnen. E se sa k fè li ban nou pou misyon, nou lè kretyen, pou n anonse lapawòl. De fason aske moun yo pa ka di se paske yo pa t tande. Ale, Faites de toutes les nations des disciples. Al fè disip la, se al anonse la pawòl. E se nan bi sa a ke ou wè yo mete semèn sa a, yo di se semèn devanjeliza, pou n al fè moun yo konnen lapawòl. Paske si yo pèdi, yo pa t tande pawòl la, sa p ap fè yo sove, men ou menm, w ap jwenn yon chatiman paske ou pa t fè travay ou. A, m pa tande w legliz la. Moun sa yo ki pa tande pawòl la, sa p ap fè yo sove pou otan. Men ou menm ki pa t al anonse yo a, donk chatiman w la plis. Donk ou gen pou misyon pou ale. Donk il est question de levons-nous et bâtissons. Alò, pastè a fè dekalaj la, bâtissons an, li pran l dans le sens de construire le temple de Dieu. Èske w la avè m? Jerizalèm te kraze. Pou l te rekonstwi, fòk te gen anpil materyo ki te bay. Pèp la te an kaptivite, yo pa t gen mwayen. Bondye fè ènmi an menm. Trase wout. Non sèlman trase wout, men bay pwovizyon pou tanp lan kapab rekonstwi. Li Neyemi, li Esdras, okòmansman chapit la, w ap wè kote ke y ap pale w pou yo di w ke wa Darius, wa Cyrus, li bay lòd pou ke pèp la monte al konstwi e l bay pwovizyon, li bay mwayen pou pèp la al konstwi tanp lan. Donk, Letènèl, lè l bezwen travay li fè, li kapab itilize nenpòt moun. Ou tande sa m di w la? Lè Letènèl bezwen travay li fèt, li kapab itilize nenpòt moun. Fòk tanp lan rekonstwi, paske tanp lan, li reprezante imaj Izrayèl. Paske Izrayèl se yon pèp ki trè relijye. E kisa ki fè valè Izrayèl? Se te tanp lan. Se te yon fyète pou Izrayèl. Aprè ke Salomon fin konstwi tanp sa a, donk se patou dan lemond y ap pale de tanp Jerizalèm nan. Tèlman tanp lan, li te bèl. Se te yon fyète. Se te ògèy pèp Izrayèl. Menm jan pou nou menm de nos jours en Haïti, lòske y ap pale de Sitadèl Lafèryè, donk sa fè ògèy nou, sa fè fyète nou. Se tout moun atravè lemond ki ta renmen al gade mèvèy sa a. Se youn nan mèvèy di mond. Donk sa fè fyète nou. E lòske l kraze, donk sa fè wont nou. Li tèlman fè fyète nou, ou konnen Dominiken yo jalou. Yo menm akapare l. Lè yon moun ale an Repiblik Dominikèn, gen de gid ki pran w ka ale Sitadèl Lafèryè avè w. Pou yo menm, se kòmsi se toujou an Repiblik Dominikèn ke yo ye. Y ap eksplwate la richès Dayiti. Sa ki fè fyète nou an. Donk, tanp lan te reprezante fyète Izrayèl. E lòske tanp lan detwi, tanp lan kraze, donk se kòmsi se yon opwòb, se yon lawont ki tonbe sou Izrayèl. Sa sa vle di? Ou pa ka adore Bondye yon kote ki meprizab. Kote w ap adore Bondye a, li dwe reprezante imaj Bondye w la. M pa konn si legliz la avè m. Amen. Bon bagay Izrayèl fè, yo kite tanp lan kraze, yo pa konstwi tanp, yo pa bagay. Epi yo toujou abite nan bèl mezon. Ou konn kisa Letènèl fè? Yo travay. Chak fwa pou y al rekòlte, li voye yon lòt nasyon, Filisten yo, vin rekòlte. Chak fwa yo travay, lè yo konnen danre a kòmanse bon, yo pral ranje kò yo pou yo bagay, Filisten yo vini, yo rekòlte, y ale. Yon pinisyon Bondye ba yo, paske yo menm yo abite nan bèl kay e yo kite tanp Letènèl la kraze. Ou wè kote w ap adore Bondye a, li dwe bèl, li dwe reprezante grandè Bondye sa a ke w ap priye a. Èske w la avè m legliz la? Ou pa ka di w se kretyen, w abiye w byen abiye, epi w antre yon kote ki tou kraze, ki tou mal fèt, ki tou bagay etsetera, epi ou di w vin priye Bondye. Lè sa a, se kòmsi w redwi Bondye nan yon ti dimansyon tou piti. Donk, se sa ke David te rekonèt. David di l abite nan yon gwo palè, yon palè ki laj, ki bagay, epi Bondye li menm se nan yon ti bwat. Yo rele bwat kontra a, se la ke l ye. David te di non, li pa ka konsa. M pa ka abite nan bèl palè sa a, epi Bondye se nan yon ti bwat. Se vre Bondye pa abite nan bwat la, men bwat la te reprezante imaj oubyen la prezans de Dye nan mitan pèp la. Donk, David di l pa ka konsa. David di m pral bati yon tanp pou Bondye. Men Bondye te di David, fon poze w. Ou fè twòp lagè, men ou detwi twòp moun, ou p ap ka konstwi tanp lan pou mwen. Se pitit ou, Salomon, ki pral konstwi l. Sètadi, Bondye, ou pa ka rete nan bèl palè, ou pa ka rete nan bèl kay ou konbyen milyon, epi kote n ap adore Bondye a, li pa reprezante grandè Bondye nou an. Donk li enpòtan pou ke kay kote n ap adore a, se pa, se vre, Bondye pa abite nan kay la, men kote n ap adore Bondye a, li reprezante imaj Bondye. Èske legliz la la avè m? Non, prezans Bondye a se nan ou li ye. Bondye p ap abite nan kay la. Men piske se li n chwazi, se espas la n chwazi pou n adore Bondye, li dwe reprezante imaj Bondye nou an. Si w ap adore Bondye yon kote ki sal, yon kote ki kraze, se kòmsi w di Bondye w la se yon Bondye ki pa vo anyen. Men lè w antre nan yon bèl espas w ap adore Bondye, tout moun k ap pase, yo wè w ap adore la, yo wè ke Bondye w la se yon gran Bondye. Èske w la avè m legliz la? Donk se nan optik sa a ki fè ke Salomon te bati tanp lan pou Bondye. Enben, si nou menm n ap priye, se vre te gen yon sèl tanp lan a Jerizalèm. Men, kounye a, avèk epapiyman ki genyen, sa ke Bondye te vle, paske l te leve yon pèsekisyon menm a Jerizalèm pou ke disip yo te ka epapiye atravè lemonn pou y al anonse pawòl la. Donk, se si ke nou p ap ka reyini yon sèl kote. Donk, chak kote ke nou ye, nou oblije gen espas pa nou, sa ke n ta konsidere kòm sinagòg yo dan le tan, pou n kapab adore Bondye. Enben, espas sa tou, se yon espas ki dwe bèl. E se nan optik sa a ke lidè legliz yo vini avèk tèm sa a pou di, ann leve, ann bati. Maten an la, m santi sèvis la t ap gou. M santi sèvis la t ap bèl, men ti espas la twò piti. Ann leve, ann bati. Kilès k ap bati a? Kilès k ap bati a? Levons nous et bâtissons. Première personne du pluriel. M vini isit me ane pase. M kwè menm me a, m vin legliz la. Frè Locha t al wè m, e li k mete m an kontak avèk pastè Kenòl. Depi lè a maryaj la tou fèt, epi m tou legliz la. Depi premye jou m vin la, m tande pwojè 2,5 milyon de dola. Waw! Li parèt gwo. Pa vre? Li parèt gwo. Konbyen n gen ladan l deja, pastè? Zewo bare? Zewo bare. Men ou konnen, si depi jou m te vin la, nou te pran inisyativ la, menm si se yon dola nou te mete yon kote, nou pa t ap bezwen 2,5 milyon ankò. Nou t ap bezwen 2,400 mil avèk ke dèyè l, men l pa t ap 5 ankò. Ou sezi sa m di w la? Amen. Gwo pawòl. Men jiskaprezan l toujou rete 2,5 milyon. Pawòl la rete yon senp pawòl, levons-nous, bâtissons. Ou konnen, pawòl Neyemi an, li pa t rete yon senp pawòl. Moun yo fin di l, epi menm moman an, yo mete l an aplikasyon, yo mete yo an aksyon. Ap toujou gen moun k ap dekouraje w. Ap toujou gen dè sanbala. Ap toujou genyen dè Tobija, trè byen. Ok? Donk, moun sa yo, se opozan ke yo te ye anfas Neyemi. Yo pa t vle pou travay la fèt. Ap toujou gen moun sa yo. E pafwa y ap la nan mitan w. Men detèminasyon ke Neyemi te genyen pèmèt ke travay la fèt. E li te tèlman gen volonte pou travay la fèt, lè Tobija avèk Sanbala fè plan pou yo vin atake l, yo di misye pou yo ka kanpe travay la, desann vin jwenn nou pou n ka negosye. Paske se leve w leve kont wa a. Vini pou n pa al pot wa a plent. Yo bliye si Neyemi se kay wa a ke l te ye e ke se wa a menm ki ba l otorizasyon. Yo di misye se leve w leve kont wa a, donk vini pou n ka negosye, pou n ka pale. Poukisa? Pandan Neyemi ale a, travay la ap kanpe. Lè advèsè a di w lidè yo, lidè yo tout bon vre. Men Neyemi te ase entèlijan kòm òm de Dye, li di, non! Mwen gen travay pou m fè. J'ai un grand ouvrage à exécuter et je ne puis descendre vers vous. Li di Tobija avèk Sanbala, m gen yon gran ouvraj m ap egzekite, m p ap ka desann bò kote w, paske tan m ale a, travay la, l ap kanpe. Lè nèg yo wè sa, yo fè plan pou yo vin atake Neyemi. Neyemi tèlman vle travay la li fèt, li gen devouman, detèminasyon, li divize pèp la an sòlda. Menm bòs k ap travay yo, yo travay avèk on men e nan lòt men an genyen yon epe ladan l pou si ènmi an atake, pou yo ka goumen e aprè retounen nan travay. Donk, y ap veye e y ap travay. Èske w la avè m? Donk, ki sa k te koz sa? Yo te genyen volonte, yo te genyen detèminasyon. Men nou menm pa nou an, li rete nan faz pawòl toujou. Jodi a menm mwen mande legliz la pou n antre an aksyon, pou n pran detèminasyon pou ke sa n ap plede repete depi 1 an, pou l kòmanse tounen yon reyalite. Miray la pa t konstwi yon sèl jou. Li te pran dè jou e dè mwa pou l te konstwi. Men finalman, l konstwi kanmenm. Poukisa? Paske te gen aksyon ki te fèt. Konbyen moun ki dakò pou yo fè aksyon pou n konstwi tanp lan? Èske w dakò? Nou p ap ka rive pou kont nou, men detèminasyon n ap fè Letènèl depeche lòt moun pou vin mete men nan pat la avèk nou. Men si w rete, ou kite l kòm yon senp pawòl, pa gen anyen k ap regle. Donk, èske w dakò pou pase an aksyon? Ann leve, ann bati. Kiyès ki gen yon kalkilatris nan men w la? Ou genyen? Pran 2 milyon 500 mil, 2 milyon 500 mil, pa divize, pa miltipliye. Ou pa ka pi cho pase m, tann mwen. Ou dakò? Ou gentan fè l? 2 milyon 500 mil. Se 2 epi 500 avèk 3 zewo dèyè l ankò. Vwala. 2 milyon 500 mil. Se kisa sa ye? Se kisa sa ye? Di m non. Sa se kòb nou bezwen an. Konbyen n gen deja? Anyen. M pral montre w. Bon, mwen m ap mete premyè pyè la. E m p ap met anpil paske m pa gen anpil. Bon, m mete 10 dola nan rekonstriksyon tanp lan. Fè 2 milyon 500 mil lan ret mwens 10. Ann ale. Wè, konbyen? 2 milyon 499 990. 2 milyon 400 mil 990. Non, gen 10 ki tonbe. Chif la pa menm ankò. Chif la pa menm ankò. Paske m ap ba w 10 dola sa a, li pa sou mwen la. M ap ba w 10 dola sa a, nou konsakre l pou n kòmanse travay pou la rekonstriksyon. Amèn. Bon, m poze premyè pyè la. E m vle ke tout legliz la swiv mwen. Èske w dakò pou swiv mwen? Èske w dakò pou mache avè m? Ou pa bezwen fè gwo efò. Men gen yon 10 dola k konn nan men w, 15 dola k konn nan men w. Se sou ti mo w ale, w al achte yon ti bagay fantezis avè l. Se sou, se pase w pase, ou prèske w gaspiye l. Retire kòb sa a. Di m ap mete l pou la rekonstriksyon. Èske w la avè m? De pwojè 2,5 milyon an, m ap diminye l avèk 5 dola, avèk 10 dola, avèk 20 dola. E lè n kanpe la, nou p ap di n bezwen 2,5 milyon ankò, n ap di ke n bezwen 2 milyon 400 konbyen mil. Èske w la avè m legliz la? Paske ou mete on bagay. Bon, avèk on santim ke w mete, li p ap menm kòb la ankò. Pastè Wilson te di sa. Pran peni yo. Vide yo nan gwo doum. Aprè, se 80 mil l ap ba ou. Bon, lè w pase yon kote, peni yo yo renmen jete yo. Yo konn ba w monnen yo. Yo konn ba w ti monnen yo, pa vre? Ti monnen 25 santim yo, 5 santim, 15 santim, etsetera, etsetera. Lè w al achte, yo remèt ou. Pafwa ou konn al yon kote ou pa menm bezwen yo menm. Ann itilize yo pou la rekonstriksyon. W ap wè, aprè 1 an, si kantite kòb nou te bezwen an, si se menm li menm nan n ap bezwen toujou. Donk, ann soti nan teyori, n ap antre nan kisa? Nan aksyon. N ap poze pyè, menm jan avèk Neyemi, pou ke nou travay. Pandan tout konvansyon an, chak swa, lè w vin la, Pote yon bagay. Ann soti nan teyori a, ann antre nan pratik. Bay yon dola, 10 dola, sa se pou la rekonstriksyon. Se bati w ap bati. Donk nou p ap di pawòl la nan bouch sèlman, men n ap poze Aksyon. Ou gon 2 dola, ou mèt pote l vini. Dezòmè, m mande ke genyen legliz la yon bwat ki la pou la rekonstriksyon. Levons-nous et bâtissons. Donk, chak jou ou vini, vini avèk yon bagay. Bon, li te mèt yon peni. Li te mèt yon peni. Vini epi lage l nan bwat la. Ou mete l. Kisa w ap fè? W ap diminye, en, kantite ke nou te bezwen an. Chak sa w lage, se diminye w ap diminye kantite ke nou te bezwen an. E finalman, Bondye pral aji pou nou paske l ap wè volonte nou, l ap wè detèminasyon nou. Paske Neyemi pa t gen pwisans vre pou l te kanpe devan advèsè a, men detèminasyon Neyemi genyen, donk li òganize l e l fè advèsè a pè, yo pa ka pwoche sou yo. Èske w la avè m legliz la? Donk Bondye, lè w vle reyalize yon bagay, Bondye kanpe avè w. Ah, m tonbe pawòl la. Lè w vle reyalize yon bagay, kisa? Bondye kanpe avè w. Amwen ke l pa t ap bon pou ou. Men depi se yon bagay ki p ap deranje Bondye, enben depi w vle reyalize l, Bondye ap kanpe avè w. Konbyen de fwa ou konn bezwen yon machin? Konbyen de fwa ou konn bezwen yon rad? Ou pa gen kòb pou w achte rad la, men ou bay tèt ou yon deadline, ou di aprè yon mwa fò m gen rad sa. E an reyalite, Bondye pase avè w, ou genyen l vre. Enben si w gen rad la, si w gen soulye ke w te bezwen an, kay ou te bezwen pou w achte a, si w achte l, machin ou te bezwen an, si w achte l, enben kay Bondye a li ka konstwi tou. Paske se nou tout k ap met men ansanm pou n fè yon sèl travay. W achte kay ou pou kont ou, w afème kay ou pou kont ou, w achte machin ou pou kont ou, w achte tout sa w bezwen pou kont ou. Men tanp lan se pa sou kont ou li ye, li sou kont nou, nou tout. Paske pawòl la di, levons-nous et bâtissons. Se pa ou, se, il est question de nous. Enben si nou tout mete men, nou ka fè yon bagay ki pi grandyoz ke sa w fè pou kont ou an. Èske legliz la dakò avè m? Kay ou a konbyen li ye? 200 000, 300 000. E ou gon nonb de tan pou peye l, e ou peye l. Enben, pa Bondye a, nou ka fè l tou. Paske se pa ou sèl k ap fè l, se nou, nou tout. Levons-nous et bâtissons. Wi, ann fè on tanp, ann gon espas pou n adore ki reflete grandè Bondye nou an. Paske si nou di Bondye pwisan, vle li kreye linivè, lemonn avèk tout sa k ladan l, enben, nou pa ka redui Bondye a nan yon ti chanm kay. An nou mete Bondye nou an nan yon espas ki reprezante la grandeur de Dieu. 2,5 milyon. Apati de jodi a, m pa vle tande de 2,5 milyon ankò, paske nou pa bezwen 2,5 milyon, nou gen 2,5 milyon mwens 10. E aswè a, poze yon akt. Demen si Dye vle, poze yon akt. Madi, poze yon akt. Mèkredi, poze yon akt. Jedi, poze yon akt. Pou jou sa, tout semèn nan nou rive dimanch, chak fwa ke w ap vin nan tanp lan, vini avèk yon bagay pou la rekonstriksyon. Ane pwochèn, lè pastè a ap bay rapò, l ap di ke nou bezwen petèt 2 milyon dola pou nou acheve travay la. E ou konnen, an Ayiti, e isit, ou pa bezwen gen tout kòb la nan men w pou fè aksyon an. Ou bezwen yon pati, epi finalman ou pran kredi pou fè rès la. Enben, ann bat pou nou si n ta gen baz la, Bondye ap sèvi avèk nou, pwojè a l ap tounen on reyalite. Ke Bondye kapab beni w maten. Konsa nou bat men nou. Konsa nou bat men nou. Ann aplodi le Sentespri. Les grands esprits se communiquent. Mèsi frè Lochard, nou pran nòt. Nou, les grands esprits se communiquent. Lè a rive. Nou pral chante pandan m ap remèt a Jack Innocent ki pral priye pou nou e tèmine. Nou pral chante Travaillons.